Mesdames et messieurs, bonsoir oubyen bonjour, depandan de ki kote ou ye jodi an e ki lè l ye osi. Nou pral pase dirèkteman nan dezyèm pati de èske Ayiti gon chans jodi a pou l retire tèt li nan sa l ye. E nou te di ke wi, li gen yon chans. Nou te fè osi konprann yon sistèm ki egziste deja e ke nan sistèm sa a, kounye an, li bay yon opòtinite e an menm tan gen yon opòtinite radikal ke w kapab pran osi. Nou te di ke gen 3 sistèm ki entèchanjab ke yo itilize pou yo kontwole tout koloni yo par les colons. E 3 sistèm sa yo, li senp. Premyèman, se lafòs. Dezyèmman, se lentelektyèl. Twazyèmman, se espirityèl. So, de ladan yo, yo pa palpab. Men, yo kreye tout apwòch yo nèt. E twazyèm lan, ki se lafòs, se li menm ki fizik, ke w gen dwa reyalize, ke w dwa konprann. Kijan kounye a sistèm sa yo etabli atravè lemonn ki fè ke ou menm ou gen dwa panse ke ou pa gen yon fòs pou w kapab konbat kont li menm? Ok. Premyèman, ou genyen sa k rele fòs lan. Fòs lan ou gen dwa materyalize l oubyen karakterize l pa les Nations Unies, UN, ki se yon peyi anndan yon peyi. Kijan ou kapab pèsevwa l konsa? Ok. Li senp. W ap reyalize ke ti pasèl de tè ke yo genyen nan New York lan, li pa fè pati de Lamerik e ke tout peyi nèt kapab jwenn refij ladan li, menm jan avèk yon ayewopò e autres, oubyen yon anbasad. E ke ladan l kounye a, yo gen dwa kounye a jere tout afè sur le plan de guerre, kote ke anndan l, ou gen dwa gen plizyè peyi, men ou gen 5 peyi ki gen dwa veto nenpòt kisa youn nan peyi sa yo ta vle pou pèp li an. Ki 5 peyi ki gen fòs ki kapab veto? Se Lamerik, se Langletè e Lafrans, ki se egzakteman reprezantasyon de fòs ke w rele romano an, fòs women an. E kounye a ou gen Lachin avèk l'URSS, oubyen Soviet Union. Trè byen. Kounye a, nou fè konprann ke pou w kapab gen yon fòs anndan yon peyi pou aji, non sèlman fò w gen de nan karakteristik sa yo, swa pou genyen lafòs oubyen lentelektyèl, swa pou genyen lespirityèl oubyen entelektyèl, espirityèl oubyen fòs. Nenpòt ki konbinezon de nan bagay sa yo ap pèmèt ke ou achemine sa ou bezwen achemine an. W ap jwenn apwòch sa, pa egzanp, lan Desalin. Li te gen lafòs e li te gen espirityèl lan. So lan espirityèl lan, li vin devlope kounye a lentelektyèl oubyen lentelijans. Se sa ki ba li kounye a lopòtinite pou l kreye L'Empire d'Haïti. Li trè enpòtan pou konprann sa. Jou jodi a, kisa pèp ayisyen genyen antan ke resous? Se resous sa ki pral predetèmine, premyèman, èske w ap kapab retire tèt ou nan sa ke w ye jodi a. Atravè lemonn antye, Ayisyen toupatou, yo rele tèt yo dyaspora. Dyaspora sa a, w ap reyalize ke nan nenpòt ki peyi ou pase, gen de règ e regilasyon, yo tout sanble. Poukisa? Se paske yo tout se repiblik, yo gen prèske menm karakteristik de jesyon. E w ap reyalize ke youn lan jesyon ke yo itilize, yo gen de lwa. Tout lwa yo nèt, yo anba sa k rele Admiralty e lwa maritim. An Amerik, yo rele l UCC Code, Uniform Commercial Code. E w ap reyalize ke dan tout peyi yo nèt, se menm lwa sa a ki egziste, ki yo kontwole l atravè yon peyi ki rele la ville de Londres. La ville de Londres pa la capitale de Londres. La ville de Londres se yon pasèl menm jan avèk UN ki anndan sa ki rele la capitale de Londres, ki endepandan de peyi ke w rele Londres. Ok, li menm, sa a se egzakteman lapwòch espirityèl. So, se twazyèm seksyon an. Poukisa ou rele l espirityèl? Se paske se yon mantalite ke l ye. Se yon mantalite despri. ok, w ap reyalize ke espri sa a, li ta sipoze sòti de Dye. Se youn nan rezon ki fè ke tout apwòch, yo apwòch, tout apwòch orijine kounye a de seri de lwa, de seri de kilti ki pou kiltive yon nasyon. Jou jodi a, fòs pou kiltive yon nasyon, ou predetèmine l kounye a avèk yon fòs ekonomik. Ki vle di ke lajan kounye a, li ranplase kapabilite de pwodiksyon anndan yon peyi. Ou gen dwa gen resous natirèl, ou gen dwa gen apwòch entelektyèl. Lefèt ke ou panse ke ou pa gen lajan pou w kapab achemine sa w bezwen fè a, ou redui kote ke jou jodi an, bagay yo prèske enposib. Sa, se yon eta dam ke l ye. Se yon apwòch espirityèl. Se yon enkapabilite ki imajinè, ki pa egziste. Men, lefèt ke ou anba repiblik lan, li reyèl e li tanjib, paske san lajan ou pa ka achte manje, san lajan ou pa ka achte enstriman, san lajan ou pa ka kreye lekòl, wout, kwakseswa. E poutan, lajan se kreyasyon ke ou kreye. Se yon kreyasyon espirityèl. Ki vle di ke lajan vin ranplase Dye de kapabilite, Dye de kreyasyon. Twazyèm pati an, se l'intellectualisme, l'être intelligent. Ki kote ou jwenn resous entelijan an e pou ki rezon li se yon fòs ki entèchanjab avèk ni fòs espirityèl lan, ki e la création de l'argent, ni fòs ponyèt lan, ki se les UN? Se paske gon bagay ki rele lam. L'âme et ressource de l'âme. Se li menm ki predetèmine kounye a konviksyon. W ap jwenn ke legliz se li menm ki ba ou kounye a yon direktiv. Se youn nan rezon ki fè ke jou jodi an, direktiv sa a, li gen anpil fòs sou sa k rele le gouvernement. Yo separe le gouvernement et l'église sur l'attrait commercial, paske legliz gen dwa kreye tout apwòch komèsyal ke l vle, men sa depan kounye a de ki kote ou mete legliz sa a, e ki vle di ke jesyon òganizasyonèl sa a, li sipoze genyen sa k rele de prensip anndan l ki pèmèt li kounye a aji endepandan di gouvènman pou kreye yon gouvènman. Li anndan l. Men lefèt ke anpil nan moun ki anndan legliz jodi a, se lajan ke yo wè, y ale nan apwòch ki pi fasil lan. Swa se yon kòporasyon ki se anba Uniform Commercial Code, ki anba Admiralty e lwa maritim. La kounye a, li jestyone legliz lan antanke biznis. Oubyen li fè l antanke 501c3, ki se yon non-profit, ki yon NGO, kote ke kounye a yo pral benefisye de lapwòch volontè, voulu, de donasyon e de don ki pral pèmèt yo grandi. An menm tan, kounye a, w ap reyalize ke lefèt ke yo anba òganèl sa, gen anpil nan bagay ke yo pa kapab fè. Ki vle di ke reyèlman etabli yon fòs pou jestyone sa k rele kominote an, pou l ba l yon direksyon moral. Li pa kapab. Se youn nan rezon w ap wè anpil nan legliz yo, yo sibvansyone e an menm tan yo ba ou kounye a yon pwojeksyon de moralite ki pa ta sipoze anndan legliz. Marye, moun ki lèzbyèn e ot. Sa, tout bagay sa, li pa fè pati de relijyon. Men lefèt ke, pa bliye ou anba sa k rele kolon, yo bay dwa tout relijyon pou yo devlope moralite pa yo. Pa bliye, se yon pwoblèm ke l ye. W ap jwenn kounye a fòs sa a atravè lemonn anba sa k rele le Vatican, ki se yon peyi anndan yon peyi. E vwala, sa se sistèm lan ke yo itilize pou yo pwoteje sa k rele moralite e mantalite de yon aksyon ki kapab fèt atravè sa k rele koloni yo jestyone pa les colons. Ok. Kounye a ke mwen redije sa pou ou, èske Ayiti reyèlman gen yon chans? Wi, li gen yon chans. Pou ki rezon? Il faut partir à la caisse départ. 1, swa ou itilize sistèm ki te mete sou pye pa L'Empereur Dessalines, kote ke li ba ou tout enstriksyon, kote ke yo pran tout enstriksyon sa ki anndan sa k rele konstitisyon an, anndan liv ke yo rele Légzòd, ki se les commandements bibliques, les commandements en dessous de Moïse, e ke se ladan ke yo pran na 99,9% de konstitisyon an. Ou pa t konn sa, men jou jodi a ou konn sa. E youn nan rezon ki fè ke li enpòtan, se paske Dessalines te reyalize ki moun ke l te ye. M pral bay yon petite ouverture, paske ouverture sa, se li menm ki pral ba w yon karaktè. Pou ki rezon w sipoze goumen pou yon peyi? Pou ki rezon w sipoze goumen pou yon nasyon? Pou ki rezon ou ta sipoze goumen pou tèt pa w? 1, pou pwoteje fanmi w, pou pwoteje sa k pou ou, men an menm tan pou pwoteje kilti w. Kilti pa w lan, ke w vle l, ke w pa vle l, li divize. Le moman ke kolon yo te vini, yo mete kristyanism lan anndan li, yo retire tout apwòch kounye an de kilti ke w te gen avan. Ki kilti ke Ayiti te gen avan? Premyèman, fò w al gade lan epit de Christophe Colomb, kote ke li ekri kounye an ke lè l parèt sou tè endijèn sa a, se le mo endyen, an espanyòl se indios. Indios vle di en Dieu. So le peuple est le peuple de Dieu. Ok? Fò w konprann sa. Se youn nan rezon ki fè ke li trè enpòtan pou pa melanje l avèk l'Inde d'aujourd'hui. L'Inde d'aujourd'hui, se an 1948 ke l vin Inde, aprè ke Langletè pati aprè revolisyon an. Anvan sa, l te rele Bharat avèk Endoustan. Se pou sa yo rele tèt yo Endou. Yo pa rele tèt yo Endyen. E de bagay ki konplètman diferan. Lè w konprann li kounye a, w ap konprann kounye a valè w. Le terme Haïti, w ap reyalize ke se yon tèm ki sòti de lebre. Pou ki rezon w ap konn sa? Lè Christophe Colomb te parèt, li te gen yon tradiktè ki te rele Luis del Toro. Luis del Toro, kounye a, li ekri liv. E youn nan liv ke li ekri, li fè w konnen ke pèp lan, li te pale yon ebre. Ce qui veut dire le nom de ce peuple est un terme hébraïque. Ki non ke mo sa ye? Mo sa, Ayiti, se yon conjugaison du verbe être. Et c'est la première personne du singulier au présent. Sa k pi rèd lan, dans l'hébreu, le présent et le passé, se egzakteman menm bagay la. Ok? Se youn nan rezon ki trè enpòtan pou lè w ale ladan l, le verbe est le verbe pa'al. Pa'al kounye an, lè w gade kounye an, w ap wè ke premyè au singulier, se je suis, oubyen Ayiti. So, Ayiti, se H-A-Y, e I-T-I an, le I an, ou gen dwa retire l depandan ke si w vle fè l on non oubyen si w vle fè l kounye a ou konjige l an de mo. Èske w te konn sa? Pou ki rezon w pa t ap konn sa? Se paske avèk pèp women an, lè yo mennen w lekòl, yo fè w konnen ke le mo Ayiti se, li vle di terre, région montagneuse, Quisqueya Boyo, ki se la mère de toutes les terres. Men yo pa vle fè w konprann pou ki rezon sa enpòtan. Li enpòtan konn kote w sòti, l ap ba ou konpreyansyon kiltirèl de ki moun ou ye. Poukisa m di w tout bagay sa a? Poukisa li enpòtan? Jou jodi a, m ap goumen pou Ayiti, kote ke m ka di w ke mwen se yon resipyan de la classe moyenne, kote ke li evakye de peyi a paske peyi a pa t gen anyen pou l te ofri l. M kwè ke gen anpil nan nou menm ki la jodi a, lan Biden, lan autres, ki aletranje, ke w rele di tèt ou dyaspora, ki fè pati de menm mantalite sa a. E rezon ki fè ke li enpòtan, se ke règ e regilasyon sa a, nou tout anba l. Men anpil anndan nou kapab di ke, waw, ke w vle l, ke w pa vle l, gen yon inefisyans kote ke sur le plan financier, sur le plan, m kapab di de gestion économique, nou pa reyèlman gen yon fòs anndan peyi kolon yo. Genyen ladan nou ki gen dwa gen yon chans yo reyisi vin rich atravè yon komès ke yo fè, oubyen atravè de, m pa pral pi lwen paske gen plizyè kategori de moun ki rele tèt yo Ayisyen, ki pa reyèlman Ayisyen, e ki pèse kounye a lan peyi kolon an, paske yo vin sousou de mantalite an. Atansyon, se youn nan rezon ki fè ke m pa vle two fwase moun ki reyisi anndan peyi sa a. Alò, lan sistèm sa a, m pale de lwa maritim e admiralti, se li menm ke yo itilize pou yo konsekre yon fòs ekonomik. Ki vle di ke si w pa itilize l ou menm, swa se paske w pa konnen l, oswa paske w pa gen ase lajan pou pran yon avoka oubyen pou pran yon moun ki konnen bagay sa byen e fen pou l ba ou kounye a yon fòs de jesyon komèsyal. An menm tan, peyi Dayiti, ki se osi kounye a anba sa ki rele les lois admirales et maritimes, w ap reyalize ke li oblije swiv sistèm repiblik lan ki mete l kounye a lan yon pozisyon de tiers monde, ki vle di ke sur le plan commercial, ou pa kapab devlope lendistri, ou pa ka fè sesi, ou pa ka fè sela lòt bò, yo ka mete anbago nenpòt ki lè yo vle. Li enpòtan pou konprann pou ki rezon sa fèt. Li ekstrèmman enpòtan. Paske jodi a, nenpòt ki moun ki ta vle parèt lan peyi a avèk yon sijè de libète, yon sijè de souvrènte, ou pa ka fè l si ou anba sa ki rele la Repiblik. Men si ou retounen a la Caisse des Dépôts, ki se sa ki rele souvren an, ki se L'Empire d'Haïti, w ap jwenn ke gen yon gwoup de moun ki an Ayiti, ki gentan fòmile sa a pou ou deja e ki gentan antame l deja. Li la, li jis pa popilè. Li pa popilè paske se pa yon mantalite ki popilè. Men li enpòtan pou w konprann li. Le moman ke w konprann li, w ap kapab W ap konn ki solisyon pou w anplwaye. Non gwoup sa a, li rele Lead Motiv. E m kwè ke moun ki a la tèt de Lead Motiv, misye rele Pwofesè Gustave. Yo te anonse ke yo te pral vote konstitisyon an kèlke zane de sela, m te fè pati de li. E mwen te voye ba li osi liv ke fondasyon an ekri antanke solisyon pou peyi Dayiti. M sonje ke lan epòk sa, li te di anpil nan sa ke m te di yo, ke m te fou. Men jodi a, apre kèlke zane, apre 3 zan edmi, 4 an, se egzakteman sa m sot di yo ke l ap repete, ki fè ke ou gen dwa mete l kounye a lan yon kategori de moun fou, men an reyalite, ki se yon verite tèt chaje. Pwochènman, m gen dwa di w egzakteman ki moun ki reyèlman kontwole tout sistèm jodi an ki kontwole repiblik yo avèk tout anpi women an, oke, ki fè pati de 3 sektè entèchanjab sa yo. Men, jou jodi an, li pa enpòtan. Poukisa l pa enpòtan? Se paske se ou menm ki pou deside jodi an, lan 2 solisyon ke m ba ou an. Premyè lan, se an Ayiti, pou l vin reyèlman souvren, fò li adopte sa k rele konstitisyon 1805 lan, kote ke ou mèt swiv pwofesè Gustave paske li nan bòn chemen pou l kapab ba ou souvrènte nesesè pou w kapab delivre tèt ou de sitiyasyon ke w ye jodi an anndan peyi a e ke kounye a ou kapab retounen lakay. Dezyèm apwòch lan, se ke pou itilize sistèm de lwa ki gentan etabli anndan peyi sa a, pou kapab kounye a rive a destinasyon kote ke w ap gen yon fòs finansyè, yon fòs de ponyèt, e avèk yon fòs entelektyèl kounye a, pou kapab kounye a kreye tout jesyon anndan repiblik yo, pou kapab kounye a ede kominote ke w vle ede a, kèlkeswa kote li ye sou tè planèt la. Non mwen se Jeff ki di w ke jou jodi an, Ayiti rive nan yon dènye pozisyon kote ke swa ou vin kouraje oubyen swa ou koube, e le moman ke w koube kounye an, peyi ke w ap goumen pou li an, peyi kote ou gen non l lan, peyi ki se manman w lan, ou mèt konnen ke li p ap egziste pou ou. Pou ou. Men m konnen ke gen anpil moun ki anndan peyi Dayiti, m konnen ke k ap kenbe sistèm mantal lan, sistèm anba Bondye an, k ap kapab rive a destinasyon. Mwen remèsye w pou tan ke w ban mwen e ke n ap pale ankò. Bòn nwi.